Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè ou pral gade videyo sa. Mèsi pou ou menm ki toujou rete fidèl avèk chanèl Choumi Show a. Mèsi pou ou menm ki te deja abòne. E si ou poko fè sa, n ap ba w yon ti tan pou kapab abòne. Mèsi paske ou abòne. Kòm ou deja wè nan tit videyo a de kisa nou vin pale, nou pa vin fè anpil pale la. Nou vin pale de Mackendy and Reina, kòm ou deja wè nan tit videyo a. Rezon ki fè m chwazi pote videyo sa pou ou maten an, malgre vwa m pa tèlman bon, men m chwazi pote videyo sa pou ou, se paske gen anpil moun k ap fè pale anpil, paske Reina vin piti. E mwen menm tou, mwen doute de sa, men m pa fè kòmantè anba pòs mesyedam yo. M jis fè kòmantè an prive, paske nou tout te konnen Mackendy and Reina deja, nou te konnen kòman yo te ye e kòman kounye a la mesyedam yo vin ye. Anpil moun ap di èske se malad Reina malad, anpil moun ap di kòman Reina avèk Mackendy fè vin deraye, Reina ap poste foto, li piti ladan yo, Mackendy ap poste foto. Premyèman Mackendy vin piti e foto Mackendy yo pa sanble avèk Mackendy avan. Mwen menm kisa m vle di nan sa? Kòm nou deja konnen Mackendy avèk Reina se youtubè yo ye, yo abitye pataje vi yo avèk nou deja sou entènèt la. Vi prive rete vi prive. Si yo pa chwazi di kisa yo genyen, nou pa ka fòse yo. Mwen anpil moun ap joure. Mwen menm mwen di nou sa, m fè kòmantè, m fè kòmantè prive. Pafwa ou konn fè yon kòmantè, li vrèman deranje moun nan. Menm si Reina avèk Mackendy ta malad, menm si yo ta konfime ki malad yo genyen, ki maladi yo genyen, yo p ap vin di sa sou entènèt la. Se pa tout moun ki malad ki pral vin di men ki maladi yo genyen. Yo ka toujou fè sanblan, paske nan plizyè kòmantè mwen li, Reina di se li ki renmen jan l ye a, se li ki bat pou l vini jan l ye a, l renmen gwòsè sa, malgre gwòsè a pa fè l byen. M pa konnen si l wè, si moun nan antouraj li wè sa, men pou mwen menm mwen wè gwòsè a pa fè Reina byen ditou. E premyèman se pa sèlman Reina, Mackendy osi vin piti tou. Men Reina fè konnen li renmen gwòsè li vini ye a. M ap di nou, m pa gen pwoblèm avèk moun ki gen pwoblèm avèk jan Mackendy avèk Reina vin ye a. Men m ap di nou asepte moun yo konsa. Yo granmoun, yo gen vi prive. Menm si yo ta gen yon pwoblèm, yo p ap janm vin di nou. Sispann joure moun yo, sispann fè vye kòmantè k ap deranje yo. Ok, sispann fè vye kòmantè k ap deranje yo. So, m te... Ok, m pa fè videyo sa pou m denigre. Deja nou konnen, nan nasyon pa nou an, ap toujou gen kritik. E kritik la li pa ka pa fèt. Ou pa fè, y ap kritike w. Alevwa si toutfwa yo wè prèv lan, paske vrèman vre Mackendy avèk Reina, yo vin yon lòt jan. Ok, depi w chanje, Ayisyen ap wè l. Mwen menm konsèy pa m, si toutfwa Reina ta tonbe sou videyo sa, kòm li di li renmen jan l ye a, men mwen menm m wè jan Reina te ye avan, li te pi bon. Gwòsè l te genyen avan, li te pi bon. Paske gwòsè sa, gwòsè sa vrèman pa fè Reina byen. Mwen menm premye fwa m kwè m te tonbe sou yon videyo Reina kote ke Mackendy te fè l yon sipriz pou fèt li. Se premye videyo m te tonbe sou li. Lè m wè videyo a m sezi, m mande èske sa e Reina? Paske m te vrèman sezi, paske m te konnen l te gwo, l te anfòm, li vin piti. Se sou Instagram, m ap gade foto l poste, epi lè m ap li kòmantè yo, mwen wè li di se li menm ki vle l vin konsa, paske li renmen gwòsè sa. Ok, se konsèy sa m t ap pote pou mwen menm, jan l te ye a, l te pi bon. Si toutfwa sa p ap deranje l, li te ka tounen menm jan l te ye a, l t ap pi bon. Konsa, li t ap evite anpil vye kòmantè. Mèsi pou ou menm ki te pran tan w pou te gade videyo sa. Mèsi pou ou menm ki te deja abòne. E mèsi pou ou menm, si ou potko fè sa, mèsi pou ou menm ki pral fè sa. Kite yon like, kite yon kòmantè. Silvouplè, mezanmi, nou pa bezwen joure m. Nou pa bezwen joure m, mwen pa di anyen ki mal, mwen pa vin denigre, m pa vin di sa m pa t dwe di. Silvouplè, pa joure m nan kòmantè. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki toujou fidèl ansanm avèk.